Nan yonk reynyon ki tap fet an dan la primat sur, freze se bien eme, premya menis gari koni, kinbe jeral jil nan kon let. Se moun ki te la, kinbe, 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 pe yon nan manje dal, ki fe pa gepi mal. E nan menm jounen sa, nan mati freze se bien eme sak pase, gwo lese frape fet, ant sekurite PM e sekurite vertilè, reprezentant pitit desaline, zamralè, teka memgemo. Me sakap pase ot mesye yo konsa. San suprise, vwese sebyen eme, nou prale eksplike ou. PM banan jwet. PM banan jwet mem non sou el kaken belot nan gagane. Reti, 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 se pati ze nou ge ot la primatur e la prezidans freze sa bien eme. Nou ge koze pou tander ale chezou. Ge ye, Boukan Yous ki mete yon atik deya e ki sa li explike nan atik sa freze sa bien eme. Yon sous gouvernemental apren ni, vodre di ki te 4 oktob 2024 la, ge de esida. malèreux, aye aye aye, ki pase an dan vila d'akèy, ki te kapab debouchè sou afontman, e pi sotan de a sankoule, ki pat ap deranje la republik tou. Ah oui, an ah, genè moun ki mouè, eske ap deranje nou? Nan, yo pa ap deranje nou pe pa isyen, mè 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 di sa, kle. Pabli yo frese so bienemè, jusqu'a prezan, se nan vila d'akèy la,

Eh, Fon mou bon mouti lè ti, monsye. Mou bon maten l ka leve l di sa mousè espas li. E pale nou gen al nan pale. Pe prezidant yon apil, neuf prezidant pe pa isye. Ebyen eh ki te m'explike ou sa ki di nan atik si la. Premier insidant nan maten 4 oktob padan kotej konseye prezidansyel Emmanuel Vertilèr Kapre le miaw-miaw nan la republik, basse ILC se ILCC mette rapor anket pli deyo, akize nan koripsyon. La prentre nan bulding vila dakey la. Pabliye, sa se siyej ofisyel, gouvernement, jakem sou te eksplike nou. Ajons sekurite yo, ki wè de machin yo kap vini pou rentre li di sta prete la. Fok, kamp, fok prezidant kampey, cortège président camper et puis pour cortège premier ministre qui t'apparaît dans le même moment passer rentrer en voie, c'est lui qui Est-ce qu'on comprend ça Président passer rentrer il dit président camper cortège président stop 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 parce que premier ministre là il va le parer pour le rentrer président pas qu'à rentrer avant C'est premier ministre là pour passer Ah oh! S'entendez après, c'est ce bien-aimé, discussion pété. Sécurité vertille. N'est-ce fait comprendre, mais ça c'est cortège président. Son cortège présidentiel, dit monsieur, la sécurité, ça n'a pas fait comme ça. Mais nous, pas qu'on ait neuf présidents dans le pays. Dès qu'il a quitté le premier ministre, la bataille, pour le passer en qui quitter président sous poste, c'est quoi l'histoire Ebyen eh freze se bieneme, sekirite yo tou ki pa manjanyen frete ki genye mese koko kope redder do yo. Ebyen eh ajan sekirite yo pral riposte. E le yo riposte, yo di pil bon ekip vetile a kon sa. Dekil de a kiel te prezidon wap vin balem non la. Yo nou kampe bay premier minis rentre pi jamoun yo di wap febouche ki sa sa. Mète kon sou kote bay premier minis lan pase. Oh oh, sotan diafres ese bien eme. Anjou sekirite ki te akompanyen vè ti lè. Nè gyo gen sam, nè gyo chef, nè gyo gen pouvoan. Zamra lè. Kounyan la lè, zamra lè se. Hola, hola, mè sien, babè zo rive jiske la. Kalmate, kalmate, kalmate. Ki fè bagay yo baba semane. Sa se repons yo, se te repons pi mabouk. E jyo yon dap frape lot la, fre se se bieneme, baka la te ka fini mal. Ki pat ap deranje la republik? Mwen ap di sa ankon. Mwen ya yon pat ap deranje, bo sa ou itil nou. Yon pat ap deranje, fre se se. Ha ha, fwa komprenzen. Donk, sa fin pase, neg yo rentre nan bals yo. Nan menm jounen sa, pral gen yon desyem esida. Sa ki pase, fre se se bieneme, ha ha. chak vendredi, geye reynyon ki toujou fèt ant le prezidant e le minis freze sebyen emè, pou konen koman semen nan te deroule, pou, pou bay ti rapon, semen nan ti bilan, eske tou va byen, ok, ou kompre, konsey de minis ap fèt. Epi, pwana ke reynyon ap deroule nan vila d'akèy, me chèr kompatriot, pwemye minis gari koni, a pral tante eksprime sempati li. A tou a prezidant volan yo, ki implike nan zafè korupsyon, san milyon gourd. Padè la pe se gade koman kapab propoze supo li avek le prezidant. You understand? Se ti komplon sou komplon, ma rekomplon. <laughs> Gérald Gilles, rappele ou, Gérald Gilles toujou dou li menm, li se san mi garikoni, proche garikoni, yo te patisipe nan reynyon an dan kay Gérald Gilles, Premier Ministre, Claude Joseph, Moïse Jean-Charles, rap lou lè sa youn te rentre nan maman, lòt pe pa isye. Ebyè kounya la, Premier Ministre li mèm ka gade koman l kapote se, e, e, e kam de kapap di sa, se partila mèsyè yo pandè ap fè kèk ti proposisyon, rapidman, Plim Soudo, Gérald Gilles, Kampé, et pi, le campé, frère, c'est Et puis, les plim Soudo, le campé, le avec force pendant la dénoncée hypocrisie, premier ministre Garriconi. Et, les dit Gariconi comme ça. Où sont hypocrites? Et, il accusé Gary qui, qui t'a à la base, frère, et bien aimé. De sak pase ya la. Fabliye. Responsabene se ate voyon let bay garikoni pou di, me tro ap rezida vin brakem. Epi, me kote bagay la mene. Jounen jodi ya, yo pralwe vwe, ti kat, sa milyon, patati patata, e, e, ti kat, ti kat vwen mil pou mbyedi. koze 100 milyon jiska prezen pou kakle, men tout moun wè, koman l'agent te separe moso pa moso, ti depan snek fey, etc., pandan denye tan yo la, freze se. E mwen koun ya la, lè ke Gérald Gilles denonse hipokrizi premier ministre la, el li akuse premier ministre la, se ou men mèm ki responsab a Montaj sa ki fèt kont mè mè mansan avèk lòt prezidant yo. Sa ki tap pral okasyonè yon reaksyon violante. Bo kote premier minis lan ki bondi. Aya ay, ya ay, ya ya. Pèm nan pousse grifwe se se. Li kembe Gérald Gilles. <laughs> li gagone Gérald Gilles. Li kembe nan gagone pou soukel pou di. Pa fèm bagay kon sa. Ah, li plongè. Li plongè sou Gérald Gilles. Apo apakize m? Wè se sobyen amè? Lò wè yon apakize lot? Nan reyn yon kap fèt ou tò de se soudo peyi da Haiti. Se yon ki tire souflet sou lot, yon pa ge tepure le mini-jistis, menm si mini-jistis la la sal kap fèt ou. Met aksyon publika mouv, moutra se egzab souva kabo kap gome nan asamblea. Non, ki ten e gyo gome? M, bakon, kounya la, se de lot moun! Ki te nan sal la franse sebyene, me ki pral kimbe peyem, peyem nan ti kwen, la mwange dan, ou ah, ah, retirem sou misye, mdap devorem misye, atye, sakke nan peyi da iti. Ebye kounya la, yo kalme tensyon peyem an ba, yo kalme tensyon jil an lot ba, ki fe bagay la, pa fini pi mal pep a isye. jusqu'à présent nous connaissons en primature ensemble avec la présidence bagay pas tellement fin trop OK et article a expliqué, même sous ça raconté pendant ces réunions ont fait chaque vendredi a eu un incident pareil qui te produit lorsque ministre commerce qui c'est monsieur Monazar James T'apprends la parole autour de yon sujet, Gary Conny te estime qui par trois trois important, el et le hein? pour le te Mais président Edgar Leblanc-Fils, hein, passez yon compte ordre pour le dix ministre, continuez à parler. Gary Conny, fois ça, levé ton, passe l'ordre la pissevé pour le dit stop, ministre. Et, rapidement, frère et bien-aimé, Et gale blan ta pral reagi anko. E fwa sa li pral pale pou l di, se mwen men ki prezidant la. Kalmate, pale minis. Bon. Toujou selon atik la fraze sa bien eme. Jiska prezant, konfoli ant. Premier minis e la prezidans, piyes pou n pa konen ki kote sa pral fini. Pou kesyon yirachik la, Bon, jusqu'à présent, tout, pièce ne pas connaît, qui s'est passé Parce que j'ai Premier ministre passé comme moi, et j'ai écouté Président de la bataille pour le chef suprême. OK bah, Elle a senti que... Et rappelez-vous, on a eu yo passé, ça qui dérivait. dans la 79e Assemblée générale Nations Unies, à cause de la planification. Et non seulement ça, tout, frères et ça t'a pris le fait pays d'Haïti pour gros honte. Rappelez ou ti chinois, t'es pour un... on sesso dans avion où t'ol tomber les États-Unis. Rivelle-Rivet touche au tout, tout bouquet. La bataille pour rentrer, Nos réunions entre Gariconi ensemble avec président Brésil la Lula. yo te dit non, désolé, autrement n'est, vous mettez le dehors. T'as coupé tout, tout, pas chien, Mais c'est quoi dehors Dehors, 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 nous n'avons pas invitation pour. Bon, jusqu'à présent, frères et sœurs bien-aimés. Bagal a an ti jan rete balanse Ot la primatur E la prezidans E jusqu'a prezan Kesyon De blozay ki te pase Nan asemble general la Mpa kwel ko rezoud E de joun an joun bagal asemble Apreplis che Bon Le yo batay la mespire Yo pa, pa batay kote de populasyon Ok Ok Entre nou eux, nous avons les hommes visés. Nous n'avons pas de problème à ça. Dégagez-nous, messieurs. Nous mettons la bataille, nous nous mettons tirer l'autre. Ça ne peut pas me déranger. Ça ne peut pas me déranger, mais pas ici. Aïe, nous, là, nous, à Haïti, là, c'est bien mal. Ça ne peut pas me pa déranger. Nous, nous, nous mettons tout l'autre. Je ne sais pas pourquoi ça fait le pays trop mal. Sauf ke, sa mal, est que ça qui a fait nous mal, c'est que c'est l'argent de l'État. C'est l'argent par nous. Se ti l'ajan pou l'ajan la tak soufrez se se wiene me yo pral met ansam pou fe bel anterman pou yo, se sa selman k fe mman. Sa selman. E ba yon nou fe mman, se l'ajan le yo touye lot le batay pete yon fizi lot se sa kap fe mman. Se l'ajan pou l'ajan pam tak se mman pral met ansam pou achete se key pou fe preparasyon pou, pou chan tenterman pou fe veyo. Sa selman kap fe mman. E se pou sa tou si map ge pou kriye, map kriye. Men yon touye lot sa va deranje.

genyen 3 prezident nou yo implike nan kesyon zak korripsyon, e bie koun ya la an pil deman chap fèt pou ke se ti chinois ki ta vin prezident apre e gale blan paske nou konen de gon prezident tournant, ok? E bie freze se bien eme sa ki pase, a ah, a. Ah. Et Le blanc jusqu'à présent, refusait si une résolution. Non seulement le refusait si une résolution, elle prend son CPT à tout la le faire. De Avec des capacités, mais depuis aujourd'hui, on so, a appliqué un président, coco, coco, coco. y a mis chinois président. Vous comprenez rien Mais seulement, est-ce que y a faire l'autre de Non, il n'y pas faire l'autre Foc so. président, si pour le dire, moi-même, madame Bout, OK? Madame Bout, epi bon m'passe yon lot pou kontinye ansem avek pou sey sisyofrezi sebyenime. Et entre tan, fok mwen di ou tou, yo te chwazi e ti chinois, Fridjan, epi Laurent Saint-Cyr, pou ke li men, li kapab fè eleksyon pabliye, se te sou Gérald Gilles, Qui ce dernier point-là, t'a après le fait et ça, eh bien il a changé Gérald Gilles à cause question corruption volée. C'est Laurent saint qui a été. Ok. Mais qu'on y a là et ça, qui ça changement ça voulait dire? Changement pas voulait donc maintenant. Changement pas. Son changement qui fait mais changement pour rien. Est-ce kon komprenzen yon? Paske, rappele ou, mèdame, mademoiselles et messieurs, Laurent Saint-Cyrsa, ki se represente an sekte privé an da konsey prezidentiel la, misye te pase anviron 26 mwam kapabdi ansam avek Ariel Henry non kesyon HCT. Ou konsey de transisyon. Ke tege li mem, tege pastor Kalix Flerida, e tege Milad Manika. Moun sa yo tege pou misyon, fe demaj, kesyon sekirite, e non solman sa tou, fe eleksyon. Ki sa yo te fe? Yo pat foye! Anye yo pat fe! 400 milyon gout nanme yo, Yo biye dechè piye, yo biye manje, mi la dman ni gata plen pou menay, yo achete vesel bali, yo separe ti kobla, yo montè nan hotel nta di ap fè somè sou sekirite, yo brase bouchotak ou mok pa kite biye, yo boule la jan. E jiska prezen, frezi se, an yen pa fèt pou jiska skè, yo jete Ariel Henry an kote, gari koni vini, konsey prezidansyel montè, e bi kounya la, pep a isye, Se, sen sir sa, ki pat reglan yen, nan kesyon HCT, selik pral fe eleksyon nan peya. Dok, son seri chanjman steril kap fet, soti nan sa, tobe nan sa, men sa pa vle di, men chèw kompatriyot, gon bagay seriyo ki pral regle nan peya. Eman men m apre dou sa ankon, nou la pou debil drot. Senate Edo, ban nou ti detay nou, koman neg yo depanse la ajan, fan nou konen pe pa isyen. 20 000 dollars américains chaque mois Ce c'est pas la corruption Il faut qu'on connaisse comment négocier dépenser comme là et non Smith Augustin, le 27 mai 2024 d'entraînement Ibiza Ibiza avec quoi du Hugo Boss lâché pour 232 400 routes ah mais négocier tout tourné belle tique ouais il a bien dépensé l'argent payé oh my God à toi moi même pour me battre chef femme chef peut pas ici M pa kon kon man m kal depanse la jan l'Etat, men m senti log eti si kob l'Etat nan m kon jan ou depanse san gade deryere. You understand? Ok? 29 May uh -huh. nan men mwa, li yon tena Thompson, Trump, Trump, Thompson Electronics. Uh -huh. Lache pou 289,575 gout. Preske 360,000 dola. 31 May 2024, Ronald Valgo, uh -huh. Petionville, li baye pou 24,000 gout, petet se lon resoran. A eti et si bouda mounen. Se si bouda mounen, 24000 goud wè. Non se le swari. Nan ki ap bien manje. 8 juen, Ronald hmm. et Wael Wazis lache pou 28208 goud pon 30 bomba. Ya ap hmm. bien manje, sa se hotel. Ya ap dami, ya ap manje. Le 9 juen, Wael hmm. Wazis lache pou 40 000 goud. Hmm. Le 20 juen, Wael Wazis lache pou 6000 goud pon 30 bomba.

Ge den moun kap touche 10.000 goud nan peyi ya. 10.000 goud ou yak touche. Gen policye ki nan 20.000 goud. Apre taksyo ge 19.000 goud. Etan diske goun lot li menm ki nan koripsyon, non sel mouman, non sel jounen, la ap depanse 19.000 goud. Gen youn li menm se pou 1 mwa, goun lot se pou 1 joun. Se pa travay, travay pou koblan ou vole, la ap vole nan koripsyon li epe pa yise. Men peyi ya.

E fet ti si maket pou bou bout li. Sa ka arrive, yo depanse l'ajan kon sa tou. Ha? Ave di, ne gyo ap bien pase, ne gyo ap bien manje. Ne gyo gen lete nan chen frezi se bien eme. An avans se senate. Mou chache pou 79.515 goud. Mm -hmm. Kinam Hotel, recepsyon, Petionville, 44.000 goud. Aya, aya. Ay. E group SA Petionville, NRG, 34.500 goud. Nan mou al achete pou 872.000 goud. 220 gouttes, ça c'est Smith-Augustin. Et Vertile a acheté lui-même le 1er juin. L'entraîneur de Thompson, l'acheté pour 120 000 dollars, 120 000 dollars matériel, l'acheté pour 500 Il y a tout profité et construit 120 000 dollars matériel, oui. Mais le bagage, chargé. Il pas gagné du tout et il pas vu. Même mon nom m'a dirigé attendez. Là prend voir la gèl dans l'argent comme ça comme ça. Ou Duvalier tu as raison. Duvalier tu dis que modèle l'argent Haïtiens, pou qu'on a capacité pour le gérer. Yo pas comparé mentalement pour gérer comme là. Est-ce que vous comprenez Yo pas comparé frère et sœur bien-aimés. Ou qu'a pensé yo là, yo ont pile diplôme. Non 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 non, yo pas qu'à faire gestion. Yo ka etidye depi se liv ki gen sou la te le wap palo Oui, euh, je suis euh, patati patata selon etel et Ou selon... seri de mouni ap site nou ba mkone yo Mem si yo egiste sou la te Ou seri de gro ekspresyon ap gale E pou panse yo ka jere Jere ki sa? Jere ki sa? Yo pa kapap nou fraze sa so bieneme Sakte moun ki te jere pou yo A dje la vis Ou ya panse lou yi kay 614 mil goud l'achète dans Thompson électronique. Le 1er mm. juin, même 1er juin, mm -hmm. l'entrée dans Extra Market, Pétionville l'achète pour 35 000 gouttes. Le même 1er juin, l'entrée dans Caribbean Supermarket, même 1er juin, l'achète pour 65 000 gouttes. Mais il y a des balises, des balises. Il ils font poter bourré, à faire le pas de bon. Essaye de t'abasser, captaine. Ah, t'abasse. <laughs> a la traka pou la ve kaite. Le premier juen an kon menm, jou a la entre nan Ibiza, e nan Petionville, nan Oasis, lache pou 276.000 goud. Me zanmi, non sel joui? Sa la pa chete kon sa? Non sel joui? Oh, l'Eternel, e bon pou pe pa isyen. Se e bon pou pe pa isyen. Elik meteyou. Le 3 juen, La nantre la, la menaje esta, delman lache pou 106.000 goud. Donk, vertilea entre 1er juen et 3 juen lache pou 1.078.225.061 goud. A ve di nek sa wala ge yo pi fon nan kes leta ou pa pe di beya. E rase mou jen chal. Ou pa di beya, ou pe pa isi. Nou pa kache dou pa pe di peyi ya. Hm. Hm. Esko kompre? Nou, nou pa pe di peyi ya. Nou pa pe di peyi ya si se konsa. Pa gala komplike. Ekstrememan komplike frezi se. Ata pou nou reten ap gade moun sa ou nanje konsa. L'argent, ça, y a dépensé. Ce n'est pas l'argent au travail pour lui, pas ici. Quelle différence qui gagne en entre en ensemble avec gang qui qui mettent poste payage sur Pas de différence, vous ce, ça. Pas de aucune aucun différence. même l'État, installé poste dans l'État, gang yon mette le sur la, et nous même nous, nous, avons Etandiske Et nap tan moun sayon pou pran bon desisyon pou sove nou ambagan an sa patwe bi men sayon pregle. Peyi difisil, peyi difisil nan espase 3 jou. L'espase yon milyon gout depanse. Peyi difisil ou beba yise. Hm. A la traka pou la veka ite. An avanse senate. Ki bon peutet 200 mil. et 200, euh, peut-être 18 000 dollars, 218, 215, 216 000 dollars l'acheter entre le 1er juin et 3 juin. C'est Emmanuel Vertiler, Petit Dessaline. Bon Petit 20, Dessaline. L'acheter pour 200 000 dollars dans 3 jours. Mais dis-nous, c'est 4 lits. Hein. Et l'autre qu'il qui avait les l'acheté pour 6 de 18 mai à 11 juin, lache te pou 656,921 goud. Ne gyote swaf ko, pou pe pa yise. Men moun ki nan letan ap ton sekirite nan men yon. Men ki model depons yon fe. Depons sa yo, eske se nan sa ki gi awe, anseman vek kesyon sekirite. Non sa se ti bagay peson nel yon ap jirimi. Deba ke nan maket achete pou 60 kobye mil goud, ale nan materyo de konstruksyon fe. gros achats 120 000 gouttes. N'a-t-il pas méchant Si la population a parlé avec un peu pour foutre un bon saoudé, nous périr. Moi, je dis que nous sommes concourus les dans le pays. Nous pensons que c'est menti. Nous sommes concourus avec les gens fait dans l'État. Dis-moi qui... Et pour expliquer qui, différence qui gagne entre qui a même ensemble gagne dans l'arrière Pa gen diferans wè zè sè. Genk nan prensone populasyon pou l'achete zamakbal, yo menm yo prensone l'Etat pou ke yo kapab jere afè personel yo. Kle? Eske gen kose peyi kapjiri la? Eske gen zafè depos pou le peyi pou la patri kapjiri la? Imagin nou ti kob sa 20 000 dola, ta tombe nan departement nordès. Hen? Eh? Non nan men ago kosmos. Imagine ki kantite si travay li tap fe pou avosman kanal la freze sobyenimi. I tap fan pil travay, oui. Wi. I tap achetan pil materyo, oui. Wi. E le kanal sa fini. Se plis pa se 7000 hektar tek i pral ouze, oui. Wi. Gade ki kantite si manjek pral gen, oui. Wi. E se pou selve 1000 dolar. Se 3 x 60 000 dolar chak mwa, 3 prezident. Ok, kounya la, 60.000 dola sa, imagino ki kantite travay li tap fe. Nan, nan gran odes la, nan plante djuri, nan plante kalalou, nan plante poa, nan plante manyok, ki kantite travay li tap fan pil freze se. L'ajans sa, prezident BNC a leve ba yo a, se pa li menm ki tap pral peye l'dou. Se l'ajant kliye yo ta pral volen bi, regla feyo an sa mak li, se kon sa. Li getan wè kote l pral kase pou yet divers kliyen pou ke l kapap mette l'ajant pou prezident yo, pou l karet prezident li menm. Sou bagay kon sa wè. Aton, freze se bien eme, nou te kon sotire le sin pa vo e jojo alen ap moui. E bi koun ya la nou gon dal volen an tet pe ya, yo pa kache sa yo ap fey. Se chak jou nou yo ap site nan korupsyon, rapor so di nou ge, tout bagay nan menou, ato napre te gade neg sa ou kap deshe peye peye anet nan menou. Pa gen diferans antyo, anseman vek gang nan la aria. Lese kou sa yo ap fonksyone, lese kou sa yo ap gagote la janpe, ya di m... Qui compte le passé pour mettre sécurité dans le quartier populaire Comment nous-mêmes nous prêtons le faire sortir en bas mes les gangs action pour nous poser, frères et sœurs. Action, c'est dégâts, puis tout bon volé ça a ok dans le pays. Et puis correspondance à mes gangs. Parce que nous ne sommes pas qu'arrêter dans mi temps pour en bas apaiser, en haut apaiser. Non, il n'y a pas de sens. Il faut faire un bot sous nous quand même. Et un bot pour nous faire, c'est sous dirigeant, pour nous faire quitter voler. Parce que depuis nous faisons un bot sous dirigeant, nous sommes timides, nous sommes des gangs dans gang le et l'autre qui est le louis Gilles qui était passé en barrage, et vous bon, tu avais le Jovenel Monsieur, le 1er juin, mm -hmm. à 4 août, 1er et juin, et juillet, et juillet, le 30 juillet, il fait l'autre et puis en août, il fait à il a acheté pour 1 million 27 000. 336 000 gouttes long mois. Ça veut dire 200 000 gouttes, Gérald Gilles, mm -hmm. acheté. M'a dit non. Et quand nous y là, et, nous tournons dans Smith Augustin encore. Mm -hmm. Smith Augustin, 27 mai à 11 juillet, l'acheté pour 872 220 gouttes, Alors, m'a dit nous Que son cadre de crédit, que Nergyo doit. C'est un droit que vous avez pour dépenser 4 de crédit dans 11 jours. Vous avez gagné droit. Mais quand vous me posez la question, est-ce que vous avez gagné capacité pour gagner gagner 4 de crédit 20 000 parce que, monde qui sait, parce que pour un qu 4 de crédit 20 000 il faut un chiffre d'affaires hmm. qui est capable de pour faire, pour faire plus que... Euh, entre 500 et 700 000 gouttes pour moi. Exactement. Et vous faites pour faire pour les quatre de crédit. Voilà. Mais y a là, qui ça y a fait? Qui travaille? Bon bah, bah, chiffre d'affaires là, non. <laughs> oui, bah, il n'y a pas de problème pour dépenser. mais C'est qui, qui côté travaillé pour dépenser ce modèle de ça Qui quantité de l'argent il a, agent, il a touché? Ok? Pas de problème pour dépenser, c'est bien. Mais chiffre d'affaires là, qui coûte au travail Combien ou après chaque mois C'est qu'on couver les qu'a fait peuple Je On dis ça déjà. Oui, qu'on couver les qu'a fait. Et puis m'a prêter garder nous m'a poisse, ça n'a fait. Est-ce que n'a quitté yo pour finir fin de le, le pays n'amen honnête. En tout cas. <laughs> <laughs>

Mamenm drakil, mambo fil, fil, fil Yap sou sel yo bakon til Yap se til, til, til E yo pran kou embesil Yon ton ton, potan ta god Yon se kokot hak figan Oh! Voilà, mesdames, mademoiselles et messieurs Ki tem di ou bienvenue Nan e solit nou poujoune joudi ya Aï! Se messieurs la Li geyen sek madame Il a décidé pour qu'il gagne une sixième madame. Les cousins sont beaucoup. Nous prenons le le monsieur Eh, hey, monsieur, monsieur. Qui sac fait ou besoin de sixième madame C'est quoi l'histoire mm -hmm. Parlons-en maintenant. Il a décidé hein? de prendre hein? une sixième épouse. Une sixième épouse Eh hey, tu es la première, deuxième, troisième. Hein? Quoi? Quoi? Elle m'a Avec tout ça, aussi, madame ou besoin l'autre. Ah. Qu'est-ce que tu as joué? Personne n'a. Six. rien à dire. Moi, si. Hum uh hum. Quand tu m'as demandé en mariage, tu avais trois femmes. Ah, dit là, ou même vu une quatrième madame. Oui. Et tu m'as dit que l'homme doit avoir quatre épouses. Ah, pourquoi? Explique-nous, Madame. Une pour étudier la famille. Uh -huh. Une pour entretenir la concession. Deux, troisièmement. Une belle femme pour remplir l'homme d'orgueil. Ok, ça fait quatrièmement. Et une dernière pour être aimée. Aïe aïe aïe. <laughs> Et puis voilà, qu'on a nous cinq. Et celle-là, c'était moi. Après. Quand ce tu as pris une cinquième niang qui est aujourd'hui la favorite. Uh. Elle est la favorite à la maison. Hein? Et maintenant, tu veux prendre une sixième. Mais pour... Ah, voilà. <laughs> Toi, est la cinquième, hein? <laughs> hein? C'est la favorite. C'est la favorite. <laughs> Elle est fâchée. Pour quoi faire? Elle n'est pas content. Pour faire des enfants, Et puis, nous en avons toutes. Oh oui, toutes que madame. Sans besoin sixième. Pour être belle, nous le sommes toutes. Alors. Ça ne te suffit pas, cinq hmm. femmes? Non, cinq femmes n'ont pas suffi. Ils ont besoin de sixième. Après, dis enfin, ça fait compétition avec les femmes. Bon, ben, laisse-le. <laughs> ok. Quelle belle réunion. Quel garçon là qui t'a aimé dans l'espace ça Pour y avoir six femmes. Faire. On verra après. La semaine se compose de sept jours. Aïe aïe aïe, mais t'as dit, ma garçon, c'est maintenant 7 jours, vous avez 6 femmes, e fe et puis okay, vous okay. m'avez fait 7. Ainsi, avec 6 épouses, mm -hmm. eh ben, je réserverai une nuit à chacune. Ça veut dire chaque madame, a avez une nuit. Et la septième nuit, pour qui est-ce pour reposer Et le septième jour sera réservé à celle qui aura su se faire remarquer pendant la semaine. Ah, ok, ça veut dire que vous avez une nuit qui est capable de bénéficier d'une soirée. Après qu'on s'est séparé, je suis capable, je suis capable, je suis capable. Je suis capable de venir ici. la, la ve a tracé pour la vie. Elle a dit là, y en a pour chaque fille, mais ça qui t'est fait, puis bon travail, pendant la semaine qui t'est fait remarquer, dans tout ça que l'a fait, c'est lui-même qui a eu ge chance d'avoir deux soirées. J'avais dit là, pour Chita, dans le salon, il met d'avis au même garçon. Hein, et puis, il y a là, il réfléchi qui est ce qui des nuits là. Ces genre de garçon, c'est pas sérieux. C'est une bonne politique, ça, non? C'est une bonne politique. Oh, les. Non? Gars. Ah. Parce... Ça, c'est de la corruption. Est-ce hein. que tu t'arrangeras toujours pour mettre dans ton lit celle que tu veux? Ah, voilà. Hmm, se pon bon politik, menm si l fin di nou chak konsoa, men ap aranjeli pou l mette nan kaban ni sal vle. E medam yo pa kagoume, nou pe pa isi. Medam yo pa kagoume. Yo pa kagoume! Men nou, tout va chanje mette. Ay, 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 tout va chanje! <laughs> tout va chanje mette. Asko ta de dekoze? Wos se nou gen set prezid da plis de konse, men se a kage set fon? Li kage set fom mèm, s'il vle. <laughs> imaginou, set, set fom kwa savek set prezident saout. A yo tou fèp. A la traka pou la vekaitè. Don koun ya la, imaginou, ou mèm ou manke dous. E pa ti kompetisyon pi ti pou joun gren soare pou la. Ba fi a di, wap a ranje ou pou mette nan kaba nou sakopi remè ya. Nèk la di nou a pati de jodi ya sa vachan. Jave di, ge de fom ki kond lanan ka, la kap kan ni pou gren bagay yo pa kajwen. Ya kan ni yo pa kajwen. Oh, bon, ch fosha, chak medam yo pou bagay. Et nèk la li mè mi kapab. Pren sal, sal vle ya, sal wè ki pi sek la, sa ki, pou banen na. Ala tou la kapab. Ho! Oh. Bon, si nou ge tout prezident sa yo, <laughs> mi se ka ge tout fom sa yo, tou. <laughs> sa son ajan, eh. Se l'ajan l ka pou kipe yo. Sa pa gade nou. Ou touta gason, degaj ou. Fè tè tan fò plèzi. Ou mè debou yo. M ramase pakèt mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prali. Mè, m ap kito nan bra pa pa modji. Paske sè li mèm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.